l'assassinat du président Jovenel Moïse, kote chak moun ap itilize l pou afè pa yo. M pa t deside rantre ankò. Yon gran salitasyon ansanm avèk tout moun, nou konnen l deja, depi nou tande vwa sa, se Best Max Prod ki antre lakay nou. Jan nou sot wè l nan kòmansman videyo a mezanmi, nou gentan wè videyo jodi a de kisa l pral pale, nou pral pale de Félix Badio ki se youn nan nèg yo akize kòm otè krim èks prezidan Jovenel Moïse. E misye ki fè yon voice li lage nan lari, nou wè li enpòtan pou nou pote voice sa pou ou. Men anvan nou pote voice la pou ou, n ap di w menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, fè sa kounya. Abòne ansanm avèk chanèl la, lè w fini peze ti klòch notifikasyon an pou chak videyo nou lage pou ka gen yon notifikasyon k monte sou telefòn ou dwat. Ok mezanmi, lè w fini like, kite yon kòmantè tou pou di nou si ta gen yon bagay depi ou ta renmen n ajoute nan travay la, n ap just fè l. Ok, n ap pran yon kout poz, n ap tounen aprè poz la. Ok mezanmi, nou tounen aprè poz la, mèsi ansanm avèk ou menm ki te ret branche ki pat vire. E jan nou te gentan di l la mezanmi, nou pral tande kijan Félix Badio t ap pale de lanmò a, kijan misye t ap fè yon pakèt bann analiz, n ap tande epi n a kite ide pa nou nan yon kòmantè. Nou p ap mize, nou pral degaje nou pou nou antre nan videyo a dwat. Men n ap di w menm ki pa chita byen, degaje w chita byen, aranje w byen pou tande koze, paske gen koze. Ok, n ap antre dwat dwat nan videyo a. Ki chwazi le bon sans, le gros bon sens, nan yon dosye parèy ki fè koule bokou dank jiskaprezan, ki anpil moun itilize pou yo fè afè pèsonèl yo pase, pandan ke vrè pwoblèm nan, pèsonn pa deside atake l. Yo di souvan, jamais deux sans trois. M pa t panse ke m t ap vin pale ak moun ki gen bon sans e ki fè sans nan yon dosye dankèt kriminèl, l'assassinat du président Jovenel Moïse, kote chak moun ap itilize l pou afè pa yo. M pa t deside rantre ankò nan dosye sa avèk demach sa lalwa di pou fè ke mwen te fè. Malerezman, sa pa fèt jan l ta fèt la. Donk m oblije vini mete moun ki gen sans e sans, le gros bon sens, fas avèk detay sa yo. Gon ankèt ke dcpj di pa rapò avèk yon rapò pasyèl ke l fè, ke l mennen e ke l ap kontinye mennen. Jiska dat, pèsonn moun poko fè ankenn ankèt. Se mwen k di l, Joseph Félix Badio, avèk tout bon sans li, tout moral li, tout ekilib li, san bronche. Mwen repete ankò, poko gen ankèt. Mwen repete ankò, rapò dankèt sa, li tèlman kòman chalè l, odè l ap monte anba vant mesye dcpj yo. Kounya yo wè ke fòk yo pase nan lòt faz. Pou yon ankèt kriminèl konsa, paske depi gen san vèse, se yon sakrifis. Se yon sakrifis ke yon moun peye a la nati. Ou dwe pran ankèt la sou de fon. Pou moun ki fòme yo, pou moun ki gen bon konprann yo, li fasil ke yo ta pral itilize le pentagramme, men pa le pentacle. Paske si w al nan pentak la, se. triple flèch la ki a lenteryè de yon sèk, lè sa a nou pral tounen an won. Nou pral oblije itilize le formule cardinale de l'univers, nou tout ap pèdi. Paske trigonometri pa fèt inosan. Pwobabilite pa fèt inosan. Donk, sòti de yon matris pou rive a yon ka de pwobabilite, w ap retounen nan trigonometri a. Ou pral pale de k fwa de pi plis alfa. Donk, ou nan yon sèk. Ou p ap sòti ladan l. Se la yo vle foure nou. E tout moun ki kwen konesans, ki granmoun konprann, moun ki pou franchi sèk la, fò l kraze konpa. Nonb de ka posib sou nonb de ka favorab pou rapò sa abouti avèk yon bagay, zewo. Paske ankèt la, pa gen ankenn tablo t fèt sou li. Si w kanpe le pentagramme, li fasil pou konprann, il y a la tête, les deux bras, les deux pieds. Donk ou gentan gen 5 tablo. Ki tèt pansant ki vini avèk yon tèl krim? Fò al nan tablo nimewo 1, les acteurs internationaux, a tout konplis yo. Fò al nan tablo nimewo 2, lè w fin kite tèt la w pran bra a, les acteurs locaux, ak tout operatè yo. Lè w fin nan dezyèm tablo a, fò al nan twazyèm tablo a, les différents enjeux autour de cet assassinat. S on bagay fasil ke l ye. Lè w pran premye, dezyèm, twazyèm tablo ki la tête et les deux bras. Kounye a, fò al nan pye a. Ou konprann ki katriyèm tablo a, synthèse des trois premiers tableaux. Kounye a, ou pral nan dènye pye a, action à entreprendre, senkyèm tablo. Pa gen maji ladan l. Se yon kesyon de bonne foi, de volonté. Men pou ou menm dcpj, Frédéric Leconte, jodi a se ou t pran le mal kouraj pou siyen anba yon betiz konsa pou voye bay yon batonyè, ou gen yon komisyon rogatwa, cette commission rogatoire est émanée de quelle autorité, pa kiyès? E ki motif ki genyen ladann? Epi w siyen sa, monchè w detwi karyè w mon frè. M kwè ke aprè dosye l'histoire de Josué Jean, prêtre de vodou, alyas Tropicana, ke w te tonbe ladann, e mwen ki te retire w. Ou mèt te gen avoka, men se mwen ki te retire w. Direktè jeneral lapolis t ap fè demach pou ou. Daniel Ulysse viktim, yo mete l deyò nan lapolis pou dosye a. L'inspection générale, men se mwen t sove w. E lè m t al fè arestasyon sa a nan Pòl, Gary Pierre Paul Charles t ap travay nan yon lòt stasyon radyo. Li te di m ba l scoop pou lè l fè radyo l pou l rele Scoop FM. Li te sèl jounalis ki vin nan dcpj lè pèsonn pa t ka arete Belony sou nan Pòtoprens, m te kite l al kote l t ale a epi mwen menm mwen vin avè l. Men m konn sa sa te koute m tou wi. Monsieur, vous venez d'outrepasser vos droits. Responsabilite ke nou genyen nan yon dosye parèy pou aksepte bak avè w al jwenn patwon, pou patwon di toutotan ke Badio vivan li menm li malalèz, li ba nou delè mwa desanm pap pase degaje nou bay Badio. E nou al fè presyon sou yon jij ki pa konn wòl li. Li pa konn sa ki sa k yon jij denstriksyon. Kote dosye nan men n pou l rele yon moun, pou l tande moun nan, si l vle l fè manda depo pou li. Lè sa nou t ap alèz pou n vin tiye l nan prizon an mesye, menm jan n tiye Gilbert Dragon. Pou ki rezon kounye a se makak n ap fè? Mesye, apati de voice sa ke nou tande a, nou pa gen ni dwa, ni otorite sou moun k ap pale a. Vous n'êtes que des voyous, des sales menteurs, des délateurs. E n ap peye l. Men sa ka pral pi rèd la, se demen ou pral tande fanmi nou pral rasanble. Yo pral jwenn medya sa yo ki te ba nou fè pwopagann kwazad sa yo. Moun sa yo, nou pral jwenn yo. pou patwon sa yo ke nou t ap travay la, pou vin di, monchè, fò misye jwenn jistis. Menm jan jodi a, y ap mande pou Jovenel jwenn jistis. Men yo tout te kontribye pou Jovenel rive kote l rive a. Men jodi a, n ap chèche pou mete kran sou moun. Nou chwazi yon move sib, mesye. Nou mal pati. An depi de tout malpwòpte ke nou ekri nan yon dosye, nan paj 25, 122 paj la, gen yon fizi daso pou ULCC. Men fò nou gen konsyans ke ULCC pa sèvi ak fizi daso. Kote l jwenn fizi daso sa a pou l te bay la? Men ULCC la al chèche mak fizi a. Chèche non fizi a ULCC te genyen. Nan paj 27, n ekri appartement en face du président. Nou fè espre nou pa ka bay presizyon. Nan paj 30, nou fè rekonesans à trois reprises depuis la maison placée dans un plan supérieur et dominant celle du chef de l'État. Men kot mezon sa a? Rann tèt nou sèvis, pran mezon sa a, pran foto l, met koulè l, mete tout konpatiman l, fè pòtpawòl lapolis la bay yon konferans de près, mande lè sa a Badio ap vini a tout yon kòd. Ou wè du côté droit à l'entrée de la DCPJ, gen pakin kote nou met pakèt vye machin nou sezi, plis sa n ap itilize. Gon pye bwa ki kontigi avec la clôture de la Direction Générale de la Police Nationale. M ap pann tèt mwen ladan l. Jovenel jwenn jistis imedyatman. Men si nou pa ka fè sa a mesye, pann tèt nou nou menm. Nou se yon bann idyo, salo, malonèt e nou pa diferan de gang ame k ap detwi popilasyon an. Si dcpj pa netwaye, peyi Dayiti p ap janm sove kote l ye a. Paske nou se yon dal kowonpi, depi yo ka bati kay pou nou, yo ka ba nou kamyon sab, yo ka ba nou fè, yo ka ba nou siman, yo ka ba nou blòk, nou gentan gen yon patwon. E lalwa, sa nou fè de li? Mwen, m respekte lalwa. M mande jij tande m, poukisa jij la pa rele m? Sa l ye, fò m gen estati an kaval pou nou menm, pou nou di, a, nou te a la rechèch de nome Joseph Félix Badio, nan echanj de tir, nou stope l. Il a été stoppé. E pa konsa nou pale? Mesye, vous n'êtes pas différents, bande de délateurs. An depi de tout aksyon malonèt sa yo, n ap fè konminezon toujou. Nou malonèt. Enben, mwen vin pale la. E m disponib e m dispoze. Ban m randevou. Kòm nou gen otorite pou nou vin fè konminezon, mande telefòn, mande plak machin, men m bay nimewo a. M bay nimewo a tou, wi. Luckner Désir te mande mwen pou m vin nan stasyon radyo l. Li pa gen kouraj pou l di ke l te ban m envitasyon m vini, li pa resevwa m non. Li pa gen kouraj pou l di sa non. E lè l pa t la de 9 è 45 a 10 è e ka m ap kite. Se sekretarya a wi k ban m yon plim, m pran yon fèy papye, m fè yon, m griffe yon nòt kite pou li. Monchè, se byen malere, m te renmen sa w te fè a. Ou mande m pou m vini, m vini, malerezman ke w pa la. Chwazi yon jou egzat ban mwen. Men annatandan, adrès Ezayi Seza di yo, lokalite ke l site yo, Tomasen, Kwadèboukè, Vivi Mitchell, pou odyans li an ka alèz, di l kote l Badio ye egzakteman. Paske l konnen. Paske li menm avan l te di Badio yo touye l Matisan ak 2 sak lajan, l te gen yon ansyen senatè avè l. Li t Dezi okouran. Se ou t te di ke ou konnen koutye ki te ap chèche kay la paske m te gentan ba l kòb la 7 mwa alavan nan Pelerin 5 paske m te egzije la m jwenn li. Donk ou gen dè enfòmasyon pou w bay lajistis. M pa wè kisa ki pwoblèm non nan sa la. Men si w te onèt Luckner Désir, ou t ap di ke m te bay Badio randevou. Men l vini malerezman nou pa t ko kòmanse emisyon an, emisyon an kòmanse an reta, Badio n a ba w lòt randevou. Ou pa menm kite odyans ou an okouran. Donk mesye plan nou an ap mache wi, degaje nou. Men m di w demen si Dye ve, bat pou se pa nou y ap fè makak kounye a k pral mande jistis pou nou nan vyole dwa moun. Ou konprann? Paske m pa wè gen ankenn bagay ki konplike la non. M pa kwè gen ankenn demach ki pa ka fèt la non. N ap defye lalwa. Epi demen si Dye ve se nou yo pral mande jistis pou nou. Mwen ankò disponib. Mwen ankò vivan. Nou poko ka fè ak sa sou mwen, an depi de tout.